mesye, gade lè a gentan rive sou mwen. Mezanmi, lè a rive sou mwen twòp wi mesye. Oh, sa pa Jessica? Ou konnen pitit, egzamen rive sou mwen, m poko prepare m. Kounye a se nan kou m prale, m pral prepare m la pitit paske men egzamen 15 jou sèlman m rete wi pitit pou m al nan egzamen an. Dat sa, egzamen rete 15 jou sèlman pou m prale. M prale pitit, m pral travay nan pale madanm. Pa gen pwoblèm. Pa elèv yo poko vini, sa yap fè toujou mesye? Oh depi dat sa, dat mwen chita la, kèt men, sa yap fè toujou? Oh, elèv pa nan klas jodi a. Anba klas yo vid. Oh! Dirijan sa kap fèt la? Sa kap fèt la? Ah pa nou nan fòm menn, sa ki rive menm? Ah pa nou menm, jodi a pa gen plan pou kò. Ah monchè, e, m gen randevou ak de twa elèv la kap vin nan kou la menm, jiska mentnan m poko wè yo, m pa konn sa kap pase menm. Ah, ok, sa yo pa ka yo la. Yo nan wout yap vini paske ou konn egzamen pre, yo nan wout yap vini. Map pran ti pasyans menm. Ebyen, kote m prale la? Ebyen, dakò nou pale. Nap pale. Ebyen, ok. Woy! M genlè anreta mesye. Woy! M genlè anreta. Mezanmi! Mezanmi! Bonswa pwofesè. Avanse non, avanse non. Depi dat mwen chita la map tann ou m pa janm wè w. Oh! Sa w gen wap regle konsa depi nan dat sa m chita la? E pa dat mwen chita la non. Wouyy! Tèlman kouri la, m panse m pap jwenn ou la. Ebyen mete valiz atè nou e bon. Jodi a la nou pral travay la, nou pa gen anpil tan paske egzamen an manke 15 jou pou l rive. 15 jou sèlman egzamen an manke pou l rive la pou nou pral travay. M kite kaye. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E finalman, nan kisa ou pi fò menm? What? Kòm egzamen an rive, nan kisa ou pi fò menm? Bon, m poko prepare anyen non, pwofesè. Bon, m pa prepare anyen, ou mande m nan kisa m pi fò. E 15 jou egzamen an manke wi. Ebyen m pa fò nan anyen, e jodi a m pral fò nan tout bagay. Ebyen m pral eseye w. Ebyen ok. M pral eseye w pou m wè. E ban m kapital Ajantin. Kapital Ajantin? Oh! Premye fwa m tande bagay sa wi. M pa konnen. Men elèv k ap prepare pou egzamen. Oh oh! Ou pa konn anyen nan sa yo di w la menm? M ekri, ekri o patisip Ok, ok, pase, ok, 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 silans elèv, silans, silans, silans. Ban m kapital Ayiti. Kapital Ayiti? Mwen menm, mwen pa konn Ayiti menm, mwen pa konn sa w di a non. Bravo, bravo, ou koumanse prepare vre. Haa, ebyen, ann al nan gramè. Kòm ou wè nan bagay istwa, jeyografi ou pa konn anyen ditou, ann al nan gramè. Ekri o patisip pase lè vèb antre parantèz. Èske ou ka ban m twouve vèb ki nan antre parantèz sa la? M pa konn bagay sa yo. Bon. Finalman, ou poko prepare pou egzamen. Kòm egzamen an manke 15 jou pou l rive, ou poko prepare pou egzamen. Antouka, m pral konpoze tande. Non, tande, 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 poko. Mwen menm, m la pou m ede moun, m la pou m ede moun. Ou poko prepare pou egzamen. M la pou m ede moun. Ou poko prepare pou egzamen. Men sa m ap fè. M wè w poko prepare pou egzamen. Èske w konn konte? Kòman nou konte a? Ou konn chif, ou konn chif. Ou pa konn lajan? Wi. Ok, ou konn lajan. Si yon moun achte nan men w pou 20 dola, nan 100 dola, ou ap ka ba l monnen? Non, kòb sa gwo. Ah bon. Mwen m vle ede w, men sa m ap fè, ok. Antouleka m ap ede w. M wè w poko prepare pou egzamen, e se lòt ane ou pral nan egzamen, ou p ap ka al nan egzamen ane a. Se lòt ane ou pral nan egzamen. Men sa m ap fè pou ou. M ap prete w yon ti kòb pou w al kontinye biznis, epi lòt ane w al nan egzamen. Paske egzamen an gentan rive, ou pa konn anyen ditou, se tenten ou pral voye nan egzamen an, m ap prete w kòb pito pou w al fè egzamen. Bon, jan kò sou mwen an voye m pou m al fè, pou m al fè komès. M di m pral nan egzamen, w di m pral fè komès. Tenten ou mèt ale. Ah! Apa anba limena m pran? Hey, tèt chaje. Limena sa yo ap mouri mò enbesil. Elèv la pa konn vèb, li pa konn oken anyen nan ditou. Egzamen rive, epi m ap prete l kòb pou l al fè biznis pou l pa pèdi ane a. Li pran. Hey! Zafè l. Gade mete gèt li kò. Ka bay nan limena m te pran. Limena sa yo pa vle ret lekòl, yo pa vle aprann anyen. Zafè yo.